separe, tanpri fè n jwenn rasin. Oh oh! Mezanmi, tande on nouvèl, tande on anons. Ki bagay sa, makomè? Ki bagay sa, monkonpè? Wololoy! Nan tout lari bouk Jan Rabèl, travèse nan chak sèt seksyon yo, tout kote pitit Jan Rabèl plante, kit se nan peyi lakay pou rive nan dyaspora, se on sèl bagay k ap pale. Jan Rabèl pral selebre 200 zan kòm komin. Nan dat ki te 17 oktòb 1821, prezidan Bwaye te batize Jan Rabèl kòm komin. Konsa, 17 oktòb 2021 pral fè Jan Rabèl 200 zan depi l ap travay, l ap goumen pou l ede tout pitit li rete bèl epi fè sa ki bèl. Konsa, nou menm ki se pitit ak pitit pitit Jan Rabèl, ou menm ki se zanmi moun Jan Rabèl, ou menm ki te travay epi k ap travay Jan Rabèl, klòch la sonnen. Douvanjou a kase pou n pote kole e pou n kapab dekole ak tout bèl pwojè ki va fè Jan Rabèl rete bèl tankou bèbèl nan lespri 200 zan. Pou n reyalize gwo pwojè sa yo, n ap bezwen sipò nou tout pou n kontinye leve eskanp figi Jan Rabèl. Ou menm ki vle ede, n ap fè w konnen ke Jan Rabèl 200 zan gen yon kont an goud nan peyi Dayiti nan Unibank ki se 650 28 15 27 20 66 04. Gen yon kont us tou nan Unibank nan peyi Dayiti ki se 650 28 16 27 20 66 96. Yo gen yon kont nan peyi Lèzetazini nan Chase nan 37 02 87 31 35, epi si w vle Zelle donasyon w lan, ou kapab fè sa nan 954 415 90 19. Si w ta vle pale avèk yon moun dirèkteman, gen madanm lajan nimewo 1, gen madanm lajan nimewo 2, ki se Carla avèk Varlène. Pou Carla, ou kapab kontakte l nan 786 553 04 30, e pou Varlène, se nan 954 415 90 19. Pou peyi lakay, men moun ou ka kontakte. Se enjenyè Résilia Noël, lenfatigab ya, ou kapab jwenn li nan 36 66 22 28. Ebyen, sè m ak frè m yo, ann sonje sa. Si la patrie est un don, la nation est un devoir. Si Jan Rabèl se la lonbrit nou antere, nou gen devwa pou n ede l rete bèl. E se poutèt sa, jodi a, ou menm, mwen menm ak nou tout, ann nou mete vwa nou ansanm pou n swete Jan Rabèl ak tout pitit li yo bòn fèt 200 zan. Avèk ou menm, avèk mwen menm, avèk.